verite. Paske ou genyen kontra milyon dola pa mwa pou kouran. E li menm li pa bay menm 3 milyon pa mwa kouran nan peyi a. Kontra, epi prive bay yon ekstansyon konbyen ane anplis? Sa l fè? Li ale kot prezidan, Dimitri Vorbe ale lakay prezidan yon dimach a 2 milyon dola US pou di ke n ap ba w sa chak mwa pou nou ka kenbe kontra. La pou sa. Ban nou kouran, ban nou valè sa. Epi se pa li, e pa kontra sèlman sa. Anpil lòt kontra. Misye ap kraze tout, paske li wè yo menm yo jwenn yon prezidan, yo pa kab achte li, yo pa kab lwe li. Epi mesye, nan tan sa, yon pakèt senatè, kounye la, ki, menm semèn pase, men yon bagay, yon anons mesye te fè, li di drug. Epi nou genyen anpil moun kounye la, nan mesye sa yo, epi yo menm manda yo pral fini an janvye, men yo menm yo ap fè tout efò yo kapab, yo menm, pou yo menm, pou yo menm kapab kite anachi, voye dwòg ale, paske nan dwòg gen plis kòb ke tout bagay. La m ta renmen rete sou li pou n kapab gen plis detay. Ou di de senatè ki nan dwòg. Depi se afè de bagay dwòg, nou menm n ap tann pou nou wè. Ou genyen anpil nan opozisyon yo, yo tout nèg yo gen bagay pa yo, men sèl bagay prezidan sa a vle yo, paske li vle le pèp ayisyen jwenn sa yo bezwen nan. Pou mwa pou kouran, ou jwenn kouran pou do, pou, wi, pou sa. Ou konnen, moun yo mande poukisa Jovenel pa, m ap di, si se Bahamas, Etazini, ki ta fè yon bèl kay nan Boka, epi US la vini, epi al degaje. Men prezidan pa fè sa. Donk, 2 milyon dola ke, ki koupe zanmitay antre yo menm, ki fè ke gen tout sitiyasyon sa. Sa se yon ti pati n ap eseye mete misye antre nan koripsyon pa sistèm nan. Men sistèm nan pi gran pase l. Moun sa yo gen. Sa se youn nan pati yo. Ki lòt pati a? Gen lòt moun ki gen kòb toujou? Kisa Youri Latortue te fè li menm? Pou nou konprann, gen anpil, paske yo konnen manda sa yo pral fini an janvye, pa chavire prezidan sa a nan mwa k ap vini an. Se pou tou banm la. Go ahead. Ou genyen kontra ke Preval pou kouran. E li menm 3 milyon pa mwa kouran nan peyi a. Epi yo epi prive bay moun ekstansyon konbyen ane? Kounye la sa l fè? Dimitri Vorbe ale lakay prezidan, yon di yon chèk 2 milyon dola US pou di ke n ap ba w sa, li chèk la, di mwen pa la pou sa. Kounye a prezidan di kontra sa pa bon, epi se li pa li ki yo. Epi kontra sa yo, le pèp ayisyen pa jwenn sa yo peye a. Mesye, koripsyon, epi menm kounye la, bay la vin, kounye la, ki depi lontan, yo nan tout, mesye te fè, li di drug, sa, anpil moun, kounye la, nan mesye sa, epi yo menm manda yo pral fini an janvye, yo menm yo ap fè tout, pou yo menm, pou yo menm, pou yo menm kontinye antre dwòg, voye dwòg ale, paske. Nouvèl ki ekstrèmman enpòtan la, m ta renmen rete sou li pou n kapab yo menm tou ki kont prezidan. De ki senatè ou fè referans yo? Bon, men, kòm mwen di w la, se pa, sa vle di, Reginald Boulos gen pwòp prezidan sa a vle jwe jwèt pou yo ap pèp ayisyen jwenn sa yo bezwen nan. Yon dola pou mwa pou kouran ou jwenn. Premyè dam, jou pa jou vye kaka je pa linèt. Sa pa ka rete konsa. Kaka je pa linèt. Premyè dam. Rapid, rapid. Get out of the way, get out of the way. Get out of the way, get out of the way. Là, c'est parti. Là, c'est parti. Pou mwen, premye dam de la repiblik la, pa t janm gen sekirite. Jodi a ke nèg yo livre prezidan de la repiblik la, men nou konnen ke blesi sa a p ap janm soti nan kè premye dam nan. Mwen menm antanke Guy Polynice, e m se chaje de misyon palè nasyonal, lè m resevwa nouvèl kote ke mesye sa yo livre prezidan de la repiblik la, sa fè m mal anpil. Jodi a nou fè deplasman, anpil mizè pou m rive Okap. M te nan machin, m oblije, lè m rive Sen Rafayèl, m tounen, m oblije al èpòt la pou m pran avyon, pou m vin gade kòman prezidan an ap antere, pou m wè l ak zye m. Jiskaprezan, m poko janm panse. Donk nou estime se pwoblèm sekirite ki koz prezidan an mouri? Jiskaprezan, se pwoblèm ensekirite. Jodi a prezidan pèdi lavi l, se pwoblèm paske lè w gen. Prezidan mouri, sa s'arrête là, non? Non, bon, si prezidan an mouri konsa, e ou menm ki nan lari a, prezidan gen yon pakèt sekirite, jodi a l mouri konsa. Jodi a mwen menm lè m konnen, lè yo di m prezidan de la repiblik la mouri, lè m pran kout fil, lè nèg la di m nou pa gen VIP ankò, yon chèf ki di m nou pa gen VIP ankò, m di kòman n fè pa gen VIP ankò? Li di m. Non deja se kòman w rele? Non pa m se Guy Polynice. Guy Polynice ki fonksyon w? M se chaje de misyon palè nasyonal. Vwala se Guy Polynice chaje de misyon palè nasyonal. Mèsi. Ak tout kalite atak, ban m plis fòs ak konviksyon pou m kontinye ede epi kanpe djanm bò kote pèp ayisyen an nan zafè wout, kouran ak dlo ki se sèl solisyon devlopman dirab.